Nou salye w tout moun k ap swiv nou. Nou se Desjus Lalane. Non kanal YouTube nou se Desjus Lalane, frè w. Nou vini nan moman sa a, nou konnen gen anpil moun ki gen pwoblèm, ki nan tèritwa Brezil la, ki gen paspò yo ki ekspire e ki genyen tou ki pral ekspire nan yon ti tan ki pa trè kout. Ebyen, ki solisyon nou pote pou ou? Se kòman pou w kapab reyalize renouvle paspò ou nan Brezil. Avèk enfòmasyon sa yo, ou kapab san kè sote rezoud pwoblèm paspò w ki pral ekspire oubyen ki ekspire deja ke ou potko konnen kisa pou fè. Avèk kanal YouTube nou, Desjus Lalane, swiv nou, w ap jwenn tout enfòmasyon pa ti pa a ti pa pou kapab rezoud pwoblèm sa. Premye bagay w ap fè, w ap bezwen fè yon demann fòmilè. E demann fòmilè sa, w ap fè li oprè anbasad Ayiti ki chita kò l nan Brasilia. Kisa w ap fè, kisa w ap mande nan fòmilè sa? Kòman pou fè li? W ap sèlman ekri non ou, prenon ou, oubyen sinyati w, ri kote w ap viv la, eta kote w ap viv la, CP ri kote w ap viv la, e se tout adrès idantite pèsonèl ou w ap bay nan fòmilè sa. E apre sa, w ap solisite, mwen solisite demann fòmilè sa. E em português, porque tu vai escrever essa carta em português, como vai fazer o processos? Se bom dia ou boa tarde. Vai colocar teu nome, sobrenome, aonde você mora, por exemplo, estado, cidade, bairro, a rua e o CP da rua. Mas é muito importante. E o número da passaporte vencido. Embaixo vai colocar solicitação de um formulário para renovar meu passaporte. Swiv kanal YouTube nou. Nan pwochèn etap la, nou pral ba ou dezyèm pa, dezyèm pati pou kapab rive rezoud a pwoblèm paspò w ki ekspire nan peyi Brazil, ki kèlkelanswa vil kote w ap viv la. Non kanal nou se Desjus Lalane. Tchaw tchaw, até próxima.